Bonjou, bonswa ak tout abòne nou yo. Se katriyèm sòti bilten espòtif la ki antre lakay ou. Aktyèl prezidan FC Barcelone nan, Joan Laporta, enkilpe nan ankèt sou skandal arbitral ki mete an koz klèb Blaugrana nan Liga espanyòl la, se sa ke lajistis espanyòl anonse yè mèkredi a. Alòske FC Barcelone ak ansyen prezidan li yo, Josep Maria Bartomeu e Sandro Rosell te deja enkilpe an mas dènye pou koripsyon nan dosye sila, tou kòm José María Enriquez Negreira ki se yon ansyen responsab arbitraj nan foutbòl espanyòl la ansanm avèk pitit li. Selon akizasyon yo, klèb katalan an li menm ki vèse plis pase 7,3 milyon ewo a Negreira ant 2001 e 2018, pèyman sa yo menm ki fèt via yon antrepriz ki rele Dasnil 95 ki se pou ansyen arbit la, ebyen pratik sa yo ki ta pral pran fen lòske donk arbit la li ta pral pèdi pòs nimewo 2 li nan foutbòl espanyòl la. Genyen Karim Benzema li menm la ki frape pa klas politik e fransèz la. Aprè ke ansyen Ballon d'Or France Football la li menm li te pran pozisyon li nan konfli izrayelo-palestinyen an favè popilasyon palestinyèn nan, li riske pou l ta pèdi nasyonalite l e Ballon d'Or France Football la. Ebyen Karim Benzema nan yon tweet dimanch 15 oktòb la ki te adrese priyè li avèk abitan Gaza yo kote ke li te di tout priyè nou pou abitan Gaza yo ki viktim yon lòt fwa ankò de bonbadman sa yo ki pa epanye ni fanm ni e timoun. Donk, ebyen aprè e deklarasyon sa yo yè mèkredi a genyen senatris repibliken an ki se Valérie Boyer e li pran pozisyon li kont ansyen atakan Real Madrid la, li mande pou yo kapab retire nasyonalite Karim Benzema e pran balon dò a nan men Karim Benzema. Yon lòt bò, genyen minis enteryè peyi Lafrans lan ki se Gérald Darmanin li menm ki ale nan menm sans sa e li fè konnen ke Karim Benzema li genyen lyen avèk mizilman yo, li deklare li di nou dwe anvizaje dè sanksyon kont Benzema, nou pap aksepte yon binasyonal fransè ki entènasyonalman rekoni dezonore e menm trayi peyi nou, se sa ke minis enteryè nan peyi Lafrans lan li menm li fè konnen Benzema ki sanse nan yon toumant la. Genyen Neymar Junior li menm ki pral absan hors terrain pou 6 mwa. Nou konnen Neymar ki sòti madi swa sou sivyè nan match ki te opoze Seleção la fas avèk ekip Uruguay a. Nou konnen Brezil ki pèdi nan katriyèm joune sila pa 2 gòl a 0. Neymar ki te sòti sou brankar nan match foutbòl sila. Ebyen donk jwè brezilyen an li menm ki viktim de yon ligaman kwaze anteryè e de yon dechiri menisk nan jenou goch li. Ebyen nan sans sa, Federasyon Brezilyèn de Foutbòl la, CBF, li konfime enfòmasyon an mèkredi swa sou sit entènèt li an, e CBF la li menm ki presize jwè a ki genyen 31 an ta dwe sibi yon entèvansyon chirijikal, men nan yon dat ke yo poko defini e operasyon sila k ap gen pou l kapab fèt sou sipèvizyon doktè Rodrigo Lasmar ki se doktè Konfederasyon Brezilyèn de Foutbòl la, Neymar ki pral konnen yon lòt fwa ankò yon bon ti tan deyò teren foutbòl.